Bonjou oubyen bonswa tout moun. Depandamman de lè ou pral gade ti videyo sa. Videyo jodi a, se pou montre w kòman kapab pwograme telefòn ou. E byen fasil, pa egzanp, si w ap gade yon videyo sou YouTube pandan w pral dòmi, epi w ta renmen kòmsi si w al dòmi pou megabay ou pa ta rete brile sou telefòn nan, ou kapab pwograme telefòn nan pou sa. Aprè 2 zè de tan oubyen 3 zè de tan, sa pral depan de lè ou pwograme l la, avan w dòmi pou aplikasyon YouTube la li menm li fèmen pou pèmèt ke megabay ou pa gaspiye. Otomatikman lè w leve w ap jwenn aplikasyon an li menm li fèmen e menm telefòn nan tou li kapab fèmen. M panse eksperyans sa li vrèman enpòtan sitou pou moun k ap viv Ayiti yo, sitou ki toujou pa gen twòp anpil megabay. Si w renmen dòmi anpil, ou renmen gad ti videyo anpil epi w renmen dòmi, ou kapab mete pwogram sa a sou telefòn ou, an sòt ke pou pa boule anpil megabay yon fwa ke dòmi ta pran w pou entènèt la pa still rete ouvri pou megabay w ap boule. Nòmalman pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki nan Play Store, tankou jan w ap gade l la la. Ok. E mwen menm m deja download li, m just ap klike pou m ouvri l. Pa bliye, w ap jwenn link aplikasyon nan deskripsyon videyo a tou, m ap mete l la pou ou pou kapab e nòmalman download li. Aplikasyon sa li rele Sleep Timer. Ok. N ap klike pou n ouvri. Avan tou, mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Epi like videyo, kite yon ti kòmantè pou poze nenpòt kesyon ou vle, kèlkeswa sa ou bezwen an ki gen rapò avèk telefòn Android, nou kapab ede w e nou toujou la pou n fè sa. Ok, nòmalman n ap ouvri aplikasyon an. Ok, otomatikman nou ouvri l, l ap monte konsa. Ou konprann, l ap monte konsa. Epi la a, n ap klike sou tou aksepte. Ok, jan w ap gade l la, tou aksepte. Oh, liminozite telefòn nan twò wo, fòk fè yon desann li. Ok, m panse l bon la. Ok, la a, epi la w ap klike sou konpri. Ok. Epi, nòmalman, sa se pou kontwole kantite minit ou vle a. Ou konprann? Kantite minit ou vle telefòn nan dire. Ou konprann? Pou l rete, pou YouTube la fonksyone sou li, oubyen kèlkeswa tip aplikasyon w ap mete pou ki ap fonksyone sou li a. Nonb de tan ou vle l mete a. Si toutotan ou vle mete plis minit, w ap pase dwèt ou konsa. Ou konprann? Lè w vle desann li tou, w ap desann li. Pa bliye, 60 minit egal a 1 è de tan. 120 minit egal avèk 2 zè de tan. Ok? Tankou pa egzanp, ou pral dòmi, ou konnen nan 2 zè tan w ap gentan dòmi, epi ou just pwograme l sou 60 minit. Ou konprann? Sou 60 minit. Epi, otomatikman 60 minit la rive, aplikasyon an, non sèlman aplikasyon an ap fèmen, e depandamman de jan w konfigire l la, menm telefòn nan tou, l ap fèmen pou anpeche ke megabay ou kontinye boule pandan w ap dòmi. Ok. Ok. Otomatikman ou fin pwograme l pou 60 minit oubyen 120 minit. 120 minit, sa pral depan de kantite tan ou konnen w ap pase sou YouTube la. Ou gentan estime nan 2 zè de tan ou ka gentan dòmi. Epi aprè 2 zè de tan, aplikasyon an ap fèmen oubyen telefòn nan, sa pral depan de jan w konfigire l, telefòn nan tou l ap fèmen. Ok, lè w fin mete l la, ok, ou pral anlè a la, ou fin mete kantite tan, ou pral anlè a la, nan 3 ti pwen sa la. Epi w ap klike sou li, lè w klike sou li, nòmalman ou prale nan reglaj. Ok. Lè w fin rive sou reglaj, ok, lè w fin klike sou reglaj, ou prale la nan premye opsyon an ki se lektè a egzekite o demaraj. W ap klike sou li. Ok, otomatikman w klike sou li, w ap jwenn tout aplikasyon yo la nèt. Epi ou pral chwazi aplikasyon ou prale sou li k ap dire 60 minit la m mete a, epi l ap fèmen nòmalman. Tankou pa egzanp, mwen kòm se YouTube mwen itilize pou m gade videyo oubyen mizik, m ap chèche YouTube, ok, men YouTube la, epi m klike sou YouTube, ok. Otomatikman m klike sou YouTube la, w ap wè nòmalman YouTube afiche la anba, anba lektè a egzekite o demaraj la, ok. M kite l la nòmalman. E. Ok. La telefòn mwen deja pwograme. YouTube mwen pwograme. Aprè 60 minit, si m gentan dòmi, e YouTube mwen ap fèmen, telefòn mwen, nòmalman, li kapab fèmen tou. Ok, dezyèmman, ou ale la, si w vle ale la, ou al nan konfigirasyon, ou al nan sur sommeil, ok, ou klike sou li. Epi, ou pral desann la, kote ki make, nan dènye anba ki make, attendre la fin de la piste audio. Sa vle di, si w vle, avan telefòn nan fèmen, fòk li fin pase videyo. Si pa poze egzanp, 60 minit la gentan rive, li te gentan kòmanse gade, ou te kòmanse, li te kòmanse sou yon videyo. Si w vle ke videyo a li fini avan telefòn nan soti nan aplikasyon an, w ap klike la. W ap klike la, w ap aktive l. Si w pa vle l tou, si w pa vle tou, w ap just kite l konsa. Oubyen tou, si w ale pou aktive l, w ap desann la, w ap kòche sleep timer. Ok? Epi l ap mande w pou otorize l. W ap klike sou otorize. Nòmalman. Ok. Yeah. Epi nòmalman ou fini, tout konfigirasyon fini. Otomatikman telefòn nan li menm li rive sou 60 minit la, l ap nòmalman etenn aplikasyon an, aplikasyon an nòmalman, aplikasyon an ap fèmen pou kont li. Ou konprann, l ap fèmen pou kont li. Nòmalman. E sa pral depan de, m pa fin montre w tout konfigirasyon yo, si w vle konfigire pou telefòn nan tou fèmen tou, telefòn nan ap tou fèmen pou pa chaj ou pa gaspiye tou. Ok, nan menm aplikasyon sa. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enteresan e ke w ap renmen anpil anpil. E pa bliye mezanmi, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Nòmalman pou plis moun kapab wè yo. Se youn nan meyè fason m panse nou kapab ankouraje m. E pa bliye link aplikasyon an m ap mete nan deskripsyon videyo a pou nou kapab nòmalman al itilize aplikasyon sa byen fasil. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.